Ayisyen. Kèt. Kèt, gade yon pwoblèm, mezanmi. M al kay nèg la, mesye. M jwenn misye ap dòmi, mesye. Gade. M konnen m pral al touye misye anba bra. M bay, men misye ki pran kèk bon, bon sa pataswèl. Ebyen lè misye vin pran m nan kè m sote tou, lè m leve misye makònen batay ansanm avè m nan men m fout misye yon kout batri, yon batri bagay laptop m jwenn atè a, yon po m pa konnen nan goumen an, m fout pran yon kout po bò tèt misye, m pa konn misye, mesye gade m tèlman kouri, m jwenn avèk yon piti k ap kouri, k ap pral monte mach la, misye genlè gen randevou, genlè nèg yo ta pral bare m. M fout piti sa yon sèl so. Men gen yon nonm tou ki kanpe nan wout la. Nèg sa k kanpe nan wout la. Li wè m pase ale, l ret kanpe la tankou yon. Lè m pase tounen gade yon kout pwen pou m te fout li. Si. Nèg yo gen dwa pati dèyè m wi. Ban m ale papa. Yè may la ka vwazen. Api mwen jwenn yon nèg, li di ki pete tèt li. Kòman l fè pete tèt li, yon vòlè ay lakay yon patnè, premye fwa li bat li, dezyèm fwa li bat li, bon, lè li prale a, li frape m nan panno. Anpi lè y ap soti ankò, li biskile m ankò, li rabòde m. Genlè sa pa pou granmesi non. Fò m mete kontwòl sou sa, pou m avèk vwazen an pou m konvenk nèg sa. Paske vòlè yo twòp. Vòlè nan Sendomeng twòp. M konn sa m pral fè. M pral pale ak vwazen an. Bon, mesye, m pa resi wè kisa pou m fè a vòlè sa. Bon, men lòt jou vòlè a vin la, li vòlè tout sa m gen anndan l ale. Men jodi a ankò, li vini, bon men l vin batay avè m. Lòt jou l vin batay avè m, li vomi sou mwen. Jodi a la men l vini, bon, e pa de kou l pa ban mwen. Bon men, menm yon kou l ban m bò tèt, bon men tèt mwen kase. Bon, m pa resi wè sa pou m fè a vòlè sa non. Kòm vwazen an di m l ap ede m avè l, bon, m ap tann li pou m wè. M ap tann pou m wè kisa l ap fè. Kòm m wè l blese m la, bon, ban m al nan beny nan pou m ka al lave san. Kèt, kiyès ki nan pòt la la? Kèt, èske m Non, Bondye papa. E m la pou kò m. Bon, mwen sa m ap fè? M te gen yon baton la. Mwen se m pa, ki kote m pou met baton sa la? Ah, ok. Alò, deyò la. Sa mèt e papa m dèyè pòt la jodi a depi l vin la m ap manje. An pou vòlè a? An men se pou sa m vini la menm, pou nou mete yon fen ak vòlè sa. An nou mete vòlè la epa. An men mete vòlè la. Sa pou nou fè ak vòlè se nou de la. Se pou nou jwenn menm. Se pou nou jwenn sa. Wi, se pou nou fè yon fason avèk vòlè sa menm jodi a. Sa fè m vin pote w sekou la menm. Mwen m prepare pou l, ou wè sa. Si m te gen sa, lòt jou sa ka rive, tout sa k pase yo pa t pase. Nou t ap plen mouda vre wi. Ah, monchè. Anben, se sa l ye wi. Se sa. Yo pare pou li jodi a la, depi l vini. Bon, n ap fè yon fè avè l. E, ou konn sa nou pral fè la? Lòt jou l te jwenn mwen, e mwen sèlman k te la. Kounye a l ap toujou konnen mwen menm sèlman k la. M pral kouche la. Men ou konnen, e m pral mete w la. A kouche andedan. M pral mete w, m ap kouche nan sal la la. L ap parèt. Depi l vini, si l ta vini, l ap konnen mwen menm sèlman k la. Epi, depi l atake m, ou menm. M ap kouri vini. M ap kouri vini. Wi. Se sa menm. Se sa pou nou fè menm pou nou konnen kisa pou nou fè ak vòlè sila. A men pa gen pwoblèm. Paske vòlè nan Sendomeng, yo twò vòlè. Baton sa m p ap mete l twò lwen non, m ap mete l la. Nan tèt kabann nan la la. Mete l la konsa. Men, vwazen ou kwè si l vini l p ap gentan ban m kou avè l? Men kote ou mete, men kote pou mete, se la. Mete l la. Sere l la, paske vòlè sa twò entèlijan. La, pa gen moun k ap pran anyen. Li twò entèlijan. Bon, vwazen, nou p ap fè anpil tan, e nou p ap pale twò fò tou, paske ou konnen m te kite pòt la tou ouvè. Pou si l ta parèt, pou l pa konnen. Epi, ou mèt antre. Ou mèt antre kouche. Ok. Non, ou mèt kite l, pa bliye w nan lagè. E pou si misye ta parèt la, se vre. Konnen w p ap gentan fouye bagay nan kò w, ou konnen yon vòlò sa entèlijan. Li entèlijan vre wi. Depi m wè lòj se konsa l fè, li entèlijan. Nèg sa twò entèlijan pou nou vwazen. M mare byen sere jan w di a, paske nou ka nan lagè la. Fò w entèlijan tou wi vwazen. Oh! Paske mwen m bon nèg mwen gentan pè. Mwen menm wi. Ou konnen yon nèg pase sou de fwa. Bon, kouche la. Kouche pou m ka wè jan w ap kouche. Ou kwè w pa tou al dòmi? Non. M ap alèz. An ok vwazen, pa gen pwoblèm. Mwen m ap nan sal la la. Ah non. Vwazen, ou konn sa m ap fè? M ap lage rido a paske m pa vle pou si misye parèt la. Se vre, lage rido. Oh, paske m vle l konnen mwen sèlman k la. L ap konnen se sèl ou. Wi. Telefòn nou pran kanmenm. Jodi a n ap pran misye kanmenm. Kanmenm. Ok, vwazen. M panse l p ap ka wè w la. Li p ap ka wè m. Vwazen, m kouche. Ok, ok. Ni mwen menm tou. Ok. Ou kwè m pa pèdi, mesye? Se nan wout sa pou m ta fè menm. Pase m bezwen kay e li m ap tounen nan kò misye. M ap tounen, fò m tounen misye yon pèsekisyon, e pèsekisyon sa, m pa konn kote sa pou. Bon! Bon, kisa m dwe fè? Mwen sa se zam mwen ye jodi a. Se ou zam mwen. Se avè w m pral nan batay jodi an, m pa ka pèdi batay la. Kèlkeswa lè kondisyon m pa ka pèdi batay la. E m konnen depi mwen menm m pran w, m al avè w la. Depi m rive anndan la, tout bagay tèt frèt. Men jodi a la e wonfle pou m ta wonfle misye. Paske misye fè m pase yon traka yè, avan yè. Yè, misye fè m pase yon traka, fè m kouri. M tèlman kouri, souf mwen prèske rete. Jodi a, yè se te kouri pa m nan, jodi a e kouri pa l la, e fò lakay li m ale menm. Pa e fò m al bò l la, fò m al pèsekite misye pou m rive jis kobou, jis kote ke m pa t vle rive, fò m rive. Jodi a, kay misye m pral la tou dwat. Ou mouri! Avan sa, mwen fout an dòmi avan. Kounye a m mèt pran kay la nèt. Kounye a m mèt pale jan m vle, m mèt pran kay la nèt paske mwen m granmoun. Aprè Bondye mwen m granmoun avèk sa. E, enben nou pare pou mwen. Otrejou m manke kraze w, m soti la, m manke kraze w, m manke fin avè w. Jodi a kounye a nou vin prepare mwen, ou menm avèk misye. Nou vin prepare rele m jodi a. M ap montre nou mwen menm. Mwen. Mwen m ap montre nou ki nèg ki rele m. M ap montre w travay baz. Mèt mwen yon jan m vle ou pa ka fè m regrèt. M ap montre w ki nèg ki rele m. Ya menm mèt menm ke m fout yon kout pwen li pa ka li pa fouti reve. Fouti reve. M fout mete w dòmi la, w dòmi nèt. Bon, se misye kounya. Se avè w m bezwen m bezwen tire revanj. M pa wè kisa m ta. Misye! E misye m bezwen menm. Avan tou. M wè si misye pa gen anndan libèl la m ta gon ti bagay. Bon m tou swaf dlo la pou m banm bon ti dlo pou m ka bat misye pi byen. Ay misye pa met anyen nan libèl la. Li pa met anyen pou m manje non. Pou m ka gen fòs pou m wonfle lachapèl. Ay misye fè m fè yon kouri. Otrejou, ou t ap fè m kouri bòs. Kounye a mwen m ap wè kiyès ki towo la. Mwen k towo a wi bèz. E mwen k towo a. E towo a sa. E mwen. Oh! E a laptop sa m ta fout pran l. Si m pran laptop la m pap ka bat misye. E si m bat misye m ap pèdi laptop la. Se yon bagay mal l ap ye. Oubyen pou m ta pran laptop la, fò m ta pran l ale avè l m pa ta bat misye. Ou wè baton misye, baton misye, aah! Nèg yo te prepare pou mwen! Baton ki te prepare pou te bat mwen kounye a se ou l pral bat. Pale avè m. E vwala ankò wi. Vwazen! Mwen travay wi! Vwazen! Vwazen! Mwen travay. Vwazen vini mwen travay. Vwazen kote w? Vwazen ya mare pye w wi. Woy! Se pou te kanpe! Se pou te kanpe! Se pou te kanpe! Mwen konnen si vwazin nan pa ka konbat avè nou, mwen m ap konbat avè nou avèk ti manman jimo sa. Tande vwazen, li pa retwey non. Adje! Woy! Vwazen. Jodi a m resi pran. Li touye w la wi. Men mwen la wi. Ah vwazen m pa nan anyen avè w ankò non. Men mwen la wi. Jan m rele w la, dat m ap rele w la kote w. Mwen dòmi, mwen dòmi. Ou andòmi, kòman ou andòmi? Ou pa Mwen dòmi, mwen dòmi, m pa konnen. Ou pa wè makak m lanse dèyè men. Wè, men kote m blese, men li, men li, men li. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe pou nou pale, pou nou konn kisa, ki solisyon pou nou pot pou vòlò sa. E pa. E bon, se lage m atè konpè. Oh, oh. Chita, chita, vwazen. Ah, bon, bon, men pye a la, m pa ka fè anyen avè l non. Zen m pa pral ba li wi. Zen m pa pral ba li wi. Etan m ap desann kabann nan, w ap rele anmwe. Bon, bay pye mwen mare. W ap di m ou pa byen avè m, men la, men kijan vòlè a mare bay pye mwen. Se pa m di w piga w dòmi. Kòman w fè dòmi? Men kijan l mare bay, men kijan l mare, m ap rele anmwe. Etan m ap rele anmwe, bon nan pye kabann nan la, wen, konpè, wen. Pye kabann nan la, konpè, wen. Men lè m tonbe la, mwen de pye m mare la. Bon disit moun lage la se te. Èske yon moun ka mare pye w a joglè? A men dòmi, m ap dòmi. Ou konnen mwen depi m kouche m dodo. Kòman w dodo a? Men la, men. Zen ba mwen papye a wi. Bon, vwazen, kisa n ap fè? Zen ba wi. Kisa n ap fè la? Bon, n ap gon solisyon pou vòlè sa kanmenm. Ki solisyon? M gon yon lòt patnè ki rele Anelson. Misye pa manje anyen frè. Adelson nan. Se yon nèg ki pa manje anyen frèt. Men, m pa konnen kote misye estab dirèkteman, se nimewo l pou m gen pou m rele. Nimewo l te nan telefòn mwen wi, ban mwen. Ban mwen. An, men wè si w rele l valè. Si w panse l ka ede nou rele l. Menm telefòn mwen m pa konnen kote l tonbe. Ban m rele misye pou m wè si m ap jwenn li pou m fè l vini la. An, men si rele l pou wè valè. Asra pou chita sou beny sa. Se Asra kap plede rele m konsa a. Pandan l wè m okipe a wi. Alo. Sa kap fèt zanmi m? Kòman ou ye la zanmi m? Mwen pa twò pli mal non gras a Dye e pou ou? Mwen trè byen. Monchè. Wi, monchè, m rele w la pou m di w yon pawòl la. Se yon konpè mwen genyen, i gon vòlè k ap bay brimad, chak jou vòlè a vini. Li manke touye l, lò jou li manke touye l, menm maten ankò li manke touye l, malgre li ban m yon so la, branch mwen manke kase, bon sou aparèy m pral met pye a la. M konnen ou se yon nèg ki pa manyen anyen k frèt. W ap tande konpè? Wi, m ap tande w wi. M konnen ou se yon nèg ki pa manje anyen k frèt. M voye rele w detekte w pou w vin ban nou yon sipò la. Fò w ta vini la kounya la pou w ta ka pale avèk nèg la. Bon, ebyen, pa gen pwoblèm non. Men m gon lòt nèg ki pi frajil pase m. M gon lòt nèg ki pi frajil pase m, m te ka wè si m te ka rankontre misye, men misye ap vle pou nou jere l pou wè sa nou te ka fè pou vòlè sa. An jere, jere, jerezman. An palan de lajan. Wi. Li pa gen pwoblèm de lajan. Di li mèt vini. Ou mèt vini avè l. Ou mèt vini avè 2 CPJ. Paske vòlè sa twòp pou nou, fò nou konn kisa pou nou fè ak vòlè sa. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi m. Ebyen ok, m ap tann ou la wi. Bon anlè nan ti kay anlè a bò kote konpè. Bon nan ti kay anlè a bò kote konpè la Anèl la. Ou konn konpè Anèl? Bò kot konpè Anèl la nou ye. Nan misye ki gen pwoblèm sa? Wi. Ebyen ok, m ap rive sou ou. Ebyen ok konpè wi, m ap tann ou la. Dakò. Ok. Action. Bon, ale kote patnè a la, pou nou degaje nou, pou nou konn sa pou nou fè. Fò n al fè kòb sa a sou nèg yo kanmenm. Kounye a yo pral. Ti mesye! O konpè! Sa k genyen? Sa k ap fèt? Se ou menm k ap pran pwoblèm mwen sa, valè? Chita non. Monchè, avanse non m chita bò la, papa. Sa k pase menm? A m mal pase bò isit la, papa. Di m non, ban m yon ti eksplikasyon pou m ka. Monchè, se konpè a ki rele w, wi. Pou l esplike m yon ka, vòlè vin sou li 3 fwa deja. Vòlè a kraze nanm li. Oh. Men mwen jodi a m vin bare vòlè a ansanm avè l pou nou senyen vòlè a. M vin m sot tonbe gade kijan m blese. M sot tonbe gade kijan m blese pou vòlè a. Men m konnen ou menm, ou se yon moun depi lontan ki pa manje anyen frèt. Men m rele w pou negosye avè misye, kòm ou di w ap bay yon nèg ki pi vivan, ou konnen kisa w ap di konpè Anèl, men konpè Anèl. Bon, bon, konpè, di m kòman n ap fè sa non, paske misye ap maltrete m nan la, fò m fè yon fen a misye. Paske misye vin sou mwen 2 fwa deja. Bon, sa misye fè m pa gen bouch pou m pale. Lè m wè sa, m rele zanmi sa a, Dave. Paske m konn misye te ka ede m nan ka. Bon, misye vini. Lè vòlè sa a vin la, misye makònen avè m sou kabann sa a la, papa. Baton m pran nan men misye la, m pa ka pale. Bon, lè m rele Dave ki pou vin sekouwe m, bon, l mare. Ou t ap dòmi ou menm? Bon, mwen menm m kouche m. Ou wè baton sa a la, konpè? Baton sa, ou wè l make kase la e nan bouda m. Pou sa misye fè m pase jodi a. M gen bèl kondisyon la konpè Dave pou l pa, pou l depi vòlè a parèt la, depi l manyen m tankou kote l kouche nan chanm nan pou l leve vin ede m. E kwè m bouke anba baton, bouke anba baton atè a la m ap rele konpè Dave kote l. Konpè Anèl, se kounye a m te lage kòd la la, jan vòlè a mare m, li mare de pye m konsa, bon lè m ap tonbe, lè m ap leve, men kote li blese mwen. Lè Kounye a, lè m pati dèyè a vòlè a jis anba, bò kote kòmè Aselya, Vòlè a chire l ale, bon m oblije rele w pou pote yon solisyon pou nou, nou pa kapab al vòlè. Ebyen mesye nou jwenn solisyon pwoblèm nou an. Ah, men sa m t ap di w la. Nou jwenn solisyon pwoblèm nou. Men li! Pa tèlman mwen menm, m gon lòt nèg ki pi frajil pase m toujou. Men misye, li rele Widlè. Misye pi frajil pase m toujou lè m ap di nou sa. Oh, e nan ki zòn misye rete? Misye pa ret twò lwen m. Misye viv tou pre avè m. Men sa k ap fèt. Misye, pou nou deplase misye, n ap bezwen lajan. Sa pa anyen konpè, bon pou jan m antrave la, Ebyen, m pa gen pwoblèm, m ka chèche misye pou nou, epi n ap fè yon konplo nou 4 la la pou nou wè kisa nou ka fè pou vòlè sa. Pa gen pwoblèm. Men konbyen kòb w ap bezwen menm? Bon, m pa konn depann de misye, men ou ka ban m yon 300 dola devan pou m ka al pale a misye, l ap konsidere. Si l ta bezwen plis toujou, m a fè w konnen. Pa gen pwoblèm, konpè. Ebyen, ok. Pou jan misye ap maltrete m anndan la. Mwen m bezwen se pou nou ta pran vòlè sa. Wi, ou mèt ban m 300 dola. Bon, mwen pou jan m nesesite pou nou ede m goumen a nèg sa, m ba w sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt kenbe sa. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap jere pwoblèm nan pou nou. Anben pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen, m pral, m ap vin a misye pou nou. Anben m ap tann repons ou wi konpè. Pa gen kou l cho l kout pase m antrave anba M ap vin a misye pou nou mesye. Anben pa gen pwoblèm. Mwen, m ap vin a misye pou nou. On ti talè konsa la m ap ateri sou nou. N ap tann ou. Ya. Vwazen, nan sa lè jwenn bon solisyon an vre. Bon vwazen, bon bay koulè 400 dola. Vwazen, konnen w pa konn sa m sot pran la, menm tout m ta ba li. Anben e mwen menm, ou pap ban m monnen pa m nan? Gad baton an pou wè non, vwazen, ou wè l make kase nan bouda. Ou bay 400 dola mwen kòman w ban mwen? Bon, m pap gen pwoblèm pou m jere, ou wè malgre w pran kou, bon, ou wè pou, paske w blese vrèman vre. Pye a la, se pou w ta ban m on ti monnen la m bay lopital la avè l la wi. E, ou mèt pran sa. Mèsi konpè wi, mèsi konpè wi. Ou mèt pran sa, w al lopital la epi. Mèsi konpè wi. N a jere sa. M ap jere sa. Anben oke, m ale wi. An w ale konpè. M ale. Anben.